Ou pa rayi m. Si w te rayi m, si w pa t vle viv ansanm avè m, jan mwen menm pafwa m panse l la, ou t ap nan an favè Eric oswa Guerda, ou pa t ap nan favè m. Men, bòsè, ban m di w yon bagay. Mwen menm, bagay diskisyon pale anpil sa, se pa yon bagay mwen menm mwen vle non. Paske rezon an lè w gade, nou pa ka viv nan menm kay pou nou ènmi. Moun pa konn ap viv sou menm twa pou se ènmi yo ye, Bòs Louis. Dayè mwen menm m ap gade Eric pa yon move ti gason. Eric yon timoun ki derespektan, sof ke yon bagay ki mal pase antre nou, youn vin manke lòt dega. Wi sèm pitit. Oh Guerda eeyy lèm diw sa pitit. M gouye m gouye m gouye m gouye anba Jonathan e pa ti gouyad m bay non pou m an verite m regrèt m te bay misye manti sa. Oh Pou m bay misye dòz pitit tonbe sa, se pa de senmagri m pa fè. Benyen machin mwen a kafe, lè m vini la pitit, e pran kriye, fè tankou m t ap manke fè aksidan a machin nan. Mwen, Sonia, m pa ènmi Eric nan kay la. Fòk ou gade byen, depi lòtrejou. E m antre la. M fin fè detwa ajoute m pa. M vin antre la. Fòk ou byen gade. M salye Eric nòmalman. M pa gen pwoblèm avèk Eric. Se pa pè m pè Eric. Yon sèl bagay, jan Eric aji a, se kòmsi la, se matlo l mwen ye. M pa matlo Eric. Kote mwen te mèt te rete deyò sanwont lan, manje atè pa di mèsi a. Oh si misye kokorat pou misye al nan vye fanm santi kri sa hein ou gen madanm ou hein kwake misye konnen m ansent menm lè m konnen son mannigèt m te bay e pa vre hehe men ou menm son zam nasyonal ou ye ou gen dòz nan men w wi bouzen ou gen dòz nan men w pitit eh lè w ap ranpli w ranpli byen gèda.